Hello, hello, kòman nou ye? Se Vapè Show, show granmoun, show timoun, show tout moun. Moun k ap prezante nou show jodi a se Farah. E moun k ap ban nou bon son, bon imaj pa lòt ke Slay Design. E nou gen avèk nou atis envite ki se CG Baby Da Maestro. Ok CG, nou kontan resevwa w sou plato Vapè Show a. Kòman w ye? Donk, mwen anfòm, jan ke nou wè l la, sourire aux lèvres, akonpanye de yon bèl prezantatris, Farah. Mwen anfòm, e ou menm, kòman w ye? Mwen anfòm, gras Dye. Premyè kesyon pou ou, CG. Kiyès CG ye an vrè? CG Baby Da Maestro se pèsonaj kreye pa Sancelan Wesley ki se yon ADM lisansye, yon ansyen pwofesè, m kab di l, paske nan moman m pa twò ansenye, m se yon titè. Sa vle di m akonpanye moun nan redaksyon de memwa, epi, donk, m se anplwayè Monster Metal, jan ke n ka wè l, m sòti dirèkteman nan travay mwen, epi m di cho sa, m pa ka rate l, m pase la. Nou kontan resevwa w tou. E kòman w wè CG antanke yon atis ayisyen? CG se yon jèn ki gen anpil talan, ki jis bezwen kèlke opòtinite pou l kapab atenn yon objektif ke l ap karese depi lontan. Donk, li jwenn anpil moun ki kwè nan li. M espere jwenn yon lòt gwoup de moun k ap dekouvri m nan Vapeur Show e m kontan la. Nou kontan wè w ankò tou. CG, si w pa t yon atis, se kisa w t ap ye? M deja sa, m se yon antreprenè, m se yon jèn antreprenè. Donk, apa de mond mizik la, mwen menm, m renmen mond dèzafè la. Se sa ke m renmen. Donk, si w pa di CG Baby Da Maestro, ou kapab di Mesye Wesley Sancelan. Ki grenn konsèy ke ou t ap pote pou chak jèn atis ayisyen? Jèn atis ayisyen yo, m ap di n sa, kreye pwòp mak pa nou. Chwazi yon modèl pozitif, al lekòl, epi kreye de estrateji ki kapab ede n atenn objektif nou. Konsa, n ap wè reyisit nou an li menm, se vale l ap vale teren. CG, selibatè, fiyanse ou? Gade m byen, selibatè. Tant mieux. Diri kole ak pwa vèt ou bannann ak pwason? Diri kole ak pwa vèt. Sitadèl Laferyè twouve nan ki depatman? Dans le Nord. Bravo CG. Anie Alerte oubyen Fatima? Anie Alerte. Big shout out. Yon mesaj pou Leta ayisyen. Leta ayisyen, m sanse pa vle bay mesaj a Leta ayisyen ankò paske n ap bay mesaj yo lontan, anpil lòt moun ap bay mesaj yo lontan, yo tande yo, yo jis poko vle pran konsyans. Sa ke m ap di, si n konnen Leta se li k responsab nasyon, se Leta ki bay nasyon an tout dwa pou l avanse, donk m ap di Leta ayisyen, pran peyi a an men. Ann mete men nan pat la tout bon, ann di n ap travay pou peyi, konsa n ap wè Ayiti ke nou toujou reve a. Dènye kesyon CG, ou gen pou fè yon track avèk Wendyy ou Fantom, kiyès li t ap ye? M ap mete yo tou lè de sou mizik la. E nou rive nan fen an, fen show a. N ap di w mèsi CG, paske ou te vini, ou te prezan pou nou nan show a. Mèsi avèk ou menm ki te pran le swen pou gade show sa. N ap mande w pou w pataje l, like epi abòne, ou menm ki potko fè sa. Ou menm ki ta bezwen fè flyers, enpresyon sou tèmòs, mayo, kontakte Slay Design. Ciao! Bay medam yo valè.